Bonswa tout moun, sa depan de lè w pral gad videyo sa. E jodi a, mwen vini, nou vini avèk 2 konsèy pou ou. Ou menm ki t ap viv Chili, ki pa viv Chili ankò, ki te gentan gen fondo nan AFPP, ou gen posiblite pou retire kòb sa a selon lalwa. Men, pou retire kòb sa a, fòk ou gen yon kont bankè Chili. Fòk se pa yon kont bankè etranje. Dezyèm bagay pou genyen, fòk gen ti kat ki gen klavye kote ke ou ka fè transfè sou entènèt, ou ka fè transfè online. Depi ou gen ti kat sa a, ou kapab solisite kòb AFPP a online kote ou ye a, paske kote ou ye a gen entènèt siman. Kounye a, m panse ke nou, majorite nan nou, nou gen fanmi ki Chili. Kounye a la, lè AFPP fin ba w repons, yo fè premye deposit la pou ou, ou menm kote w ye an, ou gen dwa fè transfè kòb sa a, Banco Estado oubyen APP yon lòt bank, ou kapab fè transfè sa a sou kont yon frè oubyen yon sè ke w genyen Chili. Apre sa, moun sa a ka pran kòb sa a pou ou, li chanje l an ameriken, li voye l ba ou. Sa se premye konsèy ke m pote pou nou ki trè trè enpòtan. Dezyèm konsèy la, se pou nou menm Ayisyen k ap viv Chili, ke sitou nou menm, nou nan nesesite, nou toujou bezwen travay, gen estafa k ap voye link bay moun sou email pou kapab postile pou travay. Sepandan, yo mande w pou voye foto kanè w ba yo avèk nimewo kont bankè w. Evite voye foto kanè nou bay moun k ap voye imèl ba nou pou travay. Evite bay yo tou kont bankè nou. Sinon, moun sa a kapab gen aksè pou l postile pou ou. E si moun sa postile pou ou, se moun sa a k ap gen chans jwenn 10 pousan AFPP a selon lalwa. M pran anpil tan, anpil refleksyon pou nou kapab vini avèk ti videyo sa pou ou. M swete ou menm ki pral gade ti videyo sa, pataje l pou yon frè, yon sè, yon kouzen kapab wè l pou evite pran nan estafa. Yon kouzen, yon frè ki ap viv nan lòt peyi ki ta viv Chili, gen posiblite pou l pran kòb sa. Se konsèy sa m t ap pote pou nou jodi a. M panse ke nou pral ban m love la tou. N ap pataje li, fè lòt moun nou wè l.